Hello, sa k ap fèt, sa k ap fèt, se Rose Cuisine jodi a ki rantre avèk yon nouvo videyo pou nou. Videyo m ap prezante nou jodi a, se yon videyo kote ke m fè yon poul an sòs avèk diri blan, sòs pwa nwa. Jan nou ka wè, nou wè pwa la, se pwa ke m ap gade, pwa trè bèl. Pa bliye guys, abòne pou mwen, pataje, kòmante, like videyo m yo. Tanpri se sèl mwayen pou nou kapab kontinye ankouraje m fè travay la pou nou. Kounye a nou pral met pwa nou sou dife. Jan nou wè a la, sa se pwa k deja sou dife, sa yo se ti kondi engredyan m mete ladan, epis m mete ladan li. Nou met pwawo, jiwòf, seleri, pèsi. La se sòs pwa ke n ap fè. Nou wè pwa deja nan blendè, n ap blende li. N ap blende li, apre sa, nou met pwa nou nan dife. Nou tou met dlo diri a sou dife. Sa se kijan nou pral fè yon diri blan. De la etan, kounye a n ap netwaye poul nou. N ap netwaye poul nou, guys. Pandan n ap netwaye poul la, ann gade ansanm. Sa rele poul di. Se poul ke nou genyen an Ayiti a. Kijan ke yo fè pou nou prepare poul di an. Ayiti yo rele li poul peyi, isit lan yo rele l poul di. Nou menm, se li ke nou renmen, paske konnen Ayisyen nou pa twò renmen poul, poul boure yo, poul, gwo poul yo, ti poul di a, fò santi tankou se Ayiti ke ou ye. La, n ap koupe poul la. Ann gade ansanm kijan m ap rantre kouto nan poul la pou nou kapab koupe li. Gen de moun yo lè achte yo, annik fè yo koupe yo nan makèt la. Mwen menm m pa renmen koupe yo nan makèt la. Mwen renmen koupe yo lakay mwen avèk kouto byen pwòp. Kote m koupe li separeman nan jan ke li dwe koupe. Lè se nan machin yo just antre poul la anba machin nan, anba aparèy la. Epi yo pase machin sou li. Jan li koupe, li koupe, zèl antre nan kis, kis antre nan pye. Se konsa ke yo fè l nan makèt la. Mwen menm, lè m achte li, m koupe li lakay. Lè sa m koupe li nan jan ke mwen vle separeman. Guys, ti videyo m ap pote pou nou yo, m espere ke nou satisfè de videyo yo. Nou renmen videyo yo, nou kòmante nan videyo yo, nou like yo, nou share yo. Se konsa yon lòt bon pwochen ap gen chans pou kapab wè kijan mwen menm mwen prepare de manje, de resèt manje, kote n ap ede yon frè, yon sè aprann kijan ke li kapab prepare sa. Paske bagay yo pa difisil, but se konnen ki fè. Sa vle di de tout lè fason, w ap bezwen konnen kanmenm. Sa se vyann sa Ayiti yo rele li vyann kritchen. Nou retire li nan vyann nan. Wè sa? Depi m piti, m ap aprann netwaye poul, grann mwen ap montre m, se konsa ke li montre m fò w retire sa nan lestomak poul lan, fò w retire de pati sa yo chak sou kote yo. Sa nou wè la, m retire li. Kounye a la, m ap koupe li. N ap gade la, nou wè m ap koupe li. Se sa ke n ap fè, n ap koupe, n ap netwaye vyann nou. Pa bliye guys, pa di videyo a twò long, ou p ap rete gade tout, se kontinye gade jis nan final. Se nan fen an w ap wè dènye rezilta final la. Nou menm lè nou fè vyann, nou pran san nou, nou pran tan nou pou nou kapab netwaye li trè trè byen. Retire tout grès, retire po ki pi fasil retire yo, paske po yo se, yo gon pakèt grès nan yo. Sa vle di fòk ou pran san w, ou pran tan w pou byen netwaye yo. Wè la, kijan m ap dechifre grès la, paske grès la, m pa vle wè li menm. Mwen oblije ap retire grès la, netwaye sa se do poul la, nou oblije ap netwaye tout anndan, wè li. Se sa ke n ap fè la. Gade anndan poul la. Wè grès, kijan grès kave. Lè w retire grès yo, li bon paske ou epanye maladi. Non sèlman ou epanye maladi, epi tou ou epanye kolestewòl, sante w pi pwòp, ou manje pwòp, ou manje clean, se konsa tou, Ou an sante. La nou met sitwon, nou fin koupe poul nou, nou met sitwon nan poul la. Nou wè jan m ap koupe sitwon pou nou kapab lave poul nou, guys. Se sa ke n ap fè. Èske nou konprann? Se sa ke nou la n ap fè. Jan ke nou ka gade a. Pa bliye la nou met vinèg, nou met sèl. Epi la nou pral kòmanse ap netwaye vyann nan. N ap netwaye, guys, n ap netwaye, n ap pase sitwon, n ap pase bon jan sitwon. Pa bliye se bon jan fanm ayisyèn nan, se pa jis koupe lage sou nan chodyè. Fòk nou byen lave l, bay bon ti sitwon, bon ti sèl a vinèg. Nou konnen nan Karibeyèn nan, e nou menm ki nimewo 1 nan manje. Nou ka fè tout moun manje. Depi se moun ou ye a, nou ka fè tout moun manje. Pa bliye jan m toujou di nou an, guys. A chak fwa n ap gade ti videyo yo, kite bèl kòmantè a pou mwen. Epi nan kòmantè a yo, pa bliye nenpòt manje ke nou ta renmen pou m ta va fè, lage sou chanèl la. M ap kapab fè l pou nou. E jan m te pwomèt, legim ke m poko janm mete sou chanèl la, mwen ap mete yon legim pou nou. Legim nan deja pare, m jis poko edit li pou m kapab poste pou nou. Pou moun, m sonje m te gen kòmantè a moun ki mande legim. Se konsa, guys, vyann nou fin lave, vyann nou la, vyann nou nan asid, nan sitwon avèk sèl. Dlo nou deja ap bouyi. Kounye a la nou nan pwosesis kote ke nou pwal chode vyann nan. Wè kijan m mete l nan dlo? M pa annik pran dlo a, m vide l sou li. M pran tan m, m pran san m, m mete tout nan dlo bouyi a pandan dlo a sou dife ap bouyi. Rezon an, wè la, vyann nou byen, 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 byen chode. Nou pa jis vide ti dlo frèt sou li. Wè la, vyann nou byen chode. Gade vyann nan, nou ka wè, waw. Gade sa. Gade, m espere ke kamera pran byen, nou wè li byen. Wè la, kounye a sa se epis nou ki fin prepare pou nou kapab tranpe vyann nan. La nou fin prepare epis nou nan chodyè a, nou mete ti bè, nou mete epis, epi nou mete ti piman dou, ti piman vè a ladan li. Pou nou, n ap mikse ansanm, pou nou kapab tranpe vyann nan. Nou wè vyann nan ki la li menm. Kounye a la nou pral mete vyann nan tranpe. Ann gade ansanm jan ke m fè sa. Nou wè li? Nou wè li? Sa vle di la nou prèske nan faz final la avèk vyann nan. Jan nou wè l la. Nou wè epis mwen, meni. Pa bliye se Rose Cuisine Épices. Moun ki potko gade videyo epis la, ou ka ale sou chanèl la. Nan ansyen videyo, w ap wè kote ke m te fè yon epis mete sou chanèl la. Se te trè enteresan. Nou fè yon epis trè natirèl, epi ki trè trè bon, ki ba manje w bon gou. La nou ka wè vyann nou fin tranpe. Nou wè li, nou wè epis la ladan, mare ti ten a pèsi, lage ladan. Nou wè vyann nou fin tranpe, vyann nou. Kounye a m deja mete vyann nan sou recho, pou li kapab siye. Nou mete vyann nan pou li kapab siye, pou nou kapab mete l bouyi. Nou mete l fè ti siye, byen siye avan ke nou mete li bouyi. Yes, guys. Kounye a la, sa se diri a. Sa se diri a ki la. Diri la, diri a, gade yon diri blan. Diri blan sa yo, lè m fè yo, nou pa bezwen sòs pou nou manje yo. Nou pa bezwen sòs, sa se sòs pwa a. Se sòs pwa a k ap bouyi, guys. Jan nou wè l la, sòs pwa nou ap bouyi, vyann nou ap siye. Vyann nou deja fin kwit. Kounye a nou pral fè sòs. Se sòs la n ap fè, n ap rousi vyann nan dabitid. Epi pou nou kapab ba vyann nan koulè. Epi pou nou kapab fè sòs la. Jan nou wè la, vyann nan deja pran bèl koulè. Nou wè byen. M espere nou wè byen. Kamera sometime, chalè dife a fè, lè w mete kamera sou li, fè li manke parèt byen. Epi, la sòs nou deja fin bon. Vwala, nou fin rache ti zonyon, ti piman dou. Lage nan sòs la. Sa, vwala, se sòs la. Men sòs pwa a. Men diri a. Se deja pare. Si nou te renmen ti videyo a, pa bliye banm yon like, guys. Abòne ak chanèl la pou mwen plis. Avèk voye ba lòt moun, lòt zanmi. Di yo men yon bon travay ke m ap fè pou yo kapab pase vizite m. Mèsi paske nou t ap gade videyo a avè m. Kontinye pataje, share, like, kòmante. À la prochaine, guys. Mwen renmen nou anpil, anpil, anpil.